M pa janm tande Yanick. Li wè m pa rele l, menm rele l pa rele m menm pou l mande m kòman m ye. An non sè, oh! M ba l ankò. Telefòn li pa janm pa sonnen. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri, fèmen. E, Yanick, m ap eseye rele w m pa jwenn ou, ok? Lè w jwenn mesaj lan, eseye retounen m apèl la oubyen bipe m, m pa konnen, men voye mesaj lan m ka rele w. Paske m ap rele w ou pa disponib. Sa k pase? M pa tande w, ou pa konn fè tout tan sa w pa rele m non. M bezwen nouvèl ou, ok? Ok, dakò. Alo? Wi. Alo? Kouzin, kòman w ye la? Kouzin, sa k pase? Wè, m rele w pou m eksplike w yon bagay. Ou disponib? Wi, m disponib. Ou mèt pale wi. En, se konsènan de Yanick. Yanick, sa Yanick genyen? Wè, m aprann ke Yanick renmen avèk Fabio. Mwen menm bagay sa m pa dakò l, m pa gen anyen k pou fè m dakò l. Dayè, rezon k fè m pap janm dakò l, se ke mwen aprann ke ojoulejou, Yanick ap pran baton nan men Fabio. Èske w te okouran de bagay sa? Si w te okouran de bagay sa, kòman w fè, kòman w fè kite yon bagay konsa fèt? Mwen menm, mwen menm, mwen menm, wè m tèlman nève, m pa rele w pou m di w ni de ni twa bagay. Sèl sa m vle di w, m vle w jere sa. Dakò? M vle w jere sa. Mèsi bokou, ok, m ap jere sa, dakò? Ou pa bezwen enkyete w, m pral jere sa. Enben ok. Ok, dakò, dakò, dakò kouzin. Pote w byen. Dakò, mèsi bokou kouzin. Mèsi, m pral jere sa. Kòm solèy la twòp, mwen vin la. Ban m di w bagay. Poukisa w pran Yanick, hein? Ou pran Yanick pou moun ki san fanmi, ki san zanmi, ki san pèsòn? M pa konprann ou. Kiyès ou ye? Hein? Di m kiyès ou ye? Kòman w fè oze w pou w ap leve men sou Yanick? W ap fè l pase mizè. Non sèlman m konnen w se ou te yon vye moun, men m pa t janm panse w t ap oze w rive nan limit sa pou w ap leve men sou li. Di m byen, ou pa pè tèt ou? Hein? Pale ou mèt pale avan w ap pale wi. Kisa w vle m di w? Ah kisa w vle m, kisa ou vle pou w di m? Jan w pran m nan la, ou pa menm kite m di w anyen, m pa eksplike w anyen. Bon ou wè, ou gen chans. Ou gen chans, m parèt la jantiman, m vin pale avè w. Men sinon m t ap annik vin la, se katouch m t ap vide nan tèt. Sista ban m di w yon bagay. Woy, kiyès ki sista w lan? Tande m, tande m cheri. Tande l nan kisa? M konnen Yanick e sè w li ye. Se toujou kòmsi ou t ap toujou pran pou li. Men ban m di w yon bagay. Gon pakèt moun kòmsi k ap moute tèt Yanick. Fò w konn sa. K ap plede di l konsa ke m pa bon pou li. Ou wè sa m di w la? Answit, ekout, ban m di w, tande m, ban m di w byen. Paske jan w vin ou pran m nan la, se kòmsi ou te konn yon bagay. E pa eksplike yo eksplike w? Si w tande yo, fò w ka tande m tou. M ap tande w wi, jiska mentnan la e ou m ap tande wi. Ou konnen m renmen sè w la anpil. E m pa t ap janm gen kouraj pou m ba l kou tou. Se sèlman li gen zanmi l k ap monte tèt li, k ap di l konsa ke Fabio pa bon pou li, Fabio dis, Fabio dat. E sa k fè l ret avè m toujou, se paske m konnen l renmen m. E sa k fè l avè m toujou. Kòmsi, ban m di w yon bagay, gade, gade w byen, byen gade w, pou w wè si w sanble avèk yon moun pou Yanick t al ranmase. Non sèlman li gentan fè erè a, li gentan ranmase w, ke m pa t menm vle menm, kounye a ou oze w ap leve men sou li, kounye a w ap vin di m ke Yanick renmen w, se pa t w l te renmen w. Renmen kisa? Sa k renmen? Talè, ban m di w, atout m eksplike w bagay la jan l ye an. Eksplike kisa? Ou still ap pale konsa nan ton sa? Oh! Ban m di w yon bagay, wè sa se premye e dènye avètisman m vin ba w la. Wè le jou m ta tande ou ta leve men sou Yanick oubyen ou ta fè l yon bagay ki mal paske m deja konnen w se yon move moun paske nan plan moun ou sòti an ou pa ta ka sòti bon menm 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 nan fanmi sa w sòti an ou pa ta ka bon moun menm kòman ou fè sa Yo toujou di manman fè pitit li pa fè santiman. Mwen se pa mwen ki fè Yanick, se sè m li ye. M pa ka fè santiman l. M fè tout sa m te kapab pou li pou m te ba l yon bòn edikasyon. Men ou menm lè l ranmase a gentan fè m rayi l. M rayi l, m rayi l amò. E m p ap janm sispann rayi l paske moun tankou l pa moun pou Yanick te menm gade nan chemen menm pou l ta pran kòm mennaj. Tande, kisa k pase ki fè w ap pale konsa nan ton sa a? Paske ou pa ka oze w ap leve men sou li, wè. Men fò m di w. Wè se pa pou sèl bagay m t ap peye de twa vakabon nan lari a m fè vin rache dan nan djòl ou. Pandan ke w tande yon bò, ou pa menm tande lòt bò a epi tou. Ki bò m t ap vin tande? Kisa m t ap vin tande nan ou? Kisa w ta pral di m pou m al konvenk mwen? Bon m gentan konnen se yon vye moun ou ye, kisa w ap tann sot nan bouch ou ki bon? Di m. Kisa w ap panse k ap sot nan bouch tankou yon moun tankou w ki ka fè ki ka konvenk mwen? Hum? Ou serye? Ou wè ou menm? M p ap di w sa yon dezyèm fwa. Wè Yanick, kòm m pa ka fè l kite w paske l pa vle, m pa ka abandone l lanmou tou. Wè le jou m ta konnen w leve men sou Yanick ankò, mwen menm avè m w ap jwe. Wi, fò m di w m pa leve men sou li. O mon Dye, l ap plede ankò. W ap plede ankò wi. Si m pa fè l, di w m fè l. E sa w vle tande, e sa w vle tande a, e li pou m di w. Antouka, kòm se jèn gason w ye, m pa vle fè w mal kounya. M di w pa leve men sou sè m, men le jou w fè l ankò, w ap jwenn avè m tande. E w ap rejwenn avè m ankò, mwen menm ki di sa. Ou gon prèv? Ou gon prèv de sa w ap di a? Ou gon prèv de sa w ap di a? Bon, sa fè mwen kontan avè w la, se paske m tèlman prese, mwen oblije di manman kontan avè w bò lari an pou m di w ke sa m gen pou m di w. Paske m pa vle al pale anndan pou w tande sa m ap di. Ok? Mwen pa fè sèvant lan konfyans. Dènyèman, mwen rankontre avèk Pepe, li di m ke Fabio ap maltrete w. Ou pa bezwen ban m manti paske m konnen sa l di a se yon verite. Li p ap ban m manti konsa, ok? Ou pa menm bezwen ban m manti menm paske mwen konn verite an deja. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w avèk ansanm, lè w avèk yon moun, ou wè moun nan pa ka jere w, li pa ka ba w enpòtans ke w merite, se kite w kite l. Ou wè Fabio, se yon moun ou pase lwen, fè l pase lwen w. Ou pa sipoze nan relasyon avè l ankò. E dayè, kisa l ka ofri w? Anyen. M pa wè poukisa w oblije ret nan yon relasyon toksik konsa. Moun nan pa gen anyen l ka ofri w, poukisa w oblije ret avè l? Hum? Sèl konsèy m te ka ba ou, fè yon jan retire jenòm sa nan kòlèt ou. M konnen w pap tande m, paske m konnen tout sa w vle se de fè w. Men konsèy m te ka ba ou, se retire jenòm sa nan kòlèt ou. Tande sa m di w? Retire l nan kòlèt ou. Bay vag avèk relasyon sa. Sè m cheri m tande tout sa w di m yo. Se pa kòmsi se pa vle m pa ta vle kite Fabio men m pa ka kite l pou sa. M renmen Fabio anpil e m sur ke l renmen m tou. Byen ke dèfwa sa rive kòmsi nou nan diskisyon li leve men sou mwen men m pa panse kòmsi. Ou tande sa w di? Ou nan diskisyon avè l li leve men sou ou. A vrè di ou pa ka ret nan relasyon moun nan ap leve men sou ou, to ou ta l ap fini pa tiye w oubyen li donmaje w. E si l rache, ok, si l donmaje w li rache de dan nan bouch ou, w ap ret avè l? Ou panse l ap ret avè w? W ap ret avèk de dan w ki sòti an? Yon lòt nèg ap pran w konsa? Non, di m byen ma chérie. Hum? E si l pete yon zye w, hein? Non, li p ap ret avè m, men èske w panse. Ok, li p ap ret avè w, se byen. Li p ap ret avè w, se repons la m te bezwen. Ebyen ou menm kounya pandan w a de men w, de pye w, ou nòmal, pandan w nan kòt ou, bay vag nan relasyon an. Se sa. Bay vag nan relasyon an, ki p ap mennen w nil pa, ma chérie. Se konsèy sa m ka ba ou. Si w vle tande m, w ap tande m. Ou pa vle tande m tou antanke sè w, fè sa w kapab. M ap pran w ak de men, ak de bra m ouvri, lè l pete yon zye, lè l rache de dan nan bouch ou. Men se sur ke w p ap jwenn yon gason bon konsa, ma chérie. Ou konn sa? M konnen, men m konnen m renmen l. M pa wè li menm ki pral kite m. Ok, ok. Ou renmen l, ou pa wè moun ki pral kite l. Ebyen kontinye ma chérie. Men sèl konsèy m te ka ba ou, m ap reba ou ankò kòm mwen ba ou deja avan l twò ta, bay relasyon sa vag. Ok? Ba l vag. Si l fè yon bagay ki mal, m ka fè l tout sa ki egziste. Men l p ap janm remèt mwen gran ti sè m genyen an. Li p ap janm remèt mwen ou menm. Ok? Menm si m ta mete l nan prizon, m ta tiye l tou, w ap mouri pou de toujou, ma chérie. Ou pa sonje m te ba w konsèy sa? Ann al pran valiz ou pou ale. Kote w pral la? Non, kòm ou te di ou te bezwen m, m te pase chèche yon bagay anba apre sa m tou vini. Oh, men te bliye paske oh, lè moun di w bezwen m, ou pa janm vini. Men bagay m ta pral regle la. Yon moun m ap tann la, kote w wè m chita la. M t al chèche yon bagay anba. Yon bagay m te gen pou m di w wi. Paske m aprann yon bagay m pa konnen si se mwen ki twonpe m. Ok, ban m di w, èske w pa gen youn nan zanmi mennaj ou an k ap pale avè w? Kòmsi an tèm koutize. Non. Ou sur de sa? Wi, m pa gen okenn moun k ap koutize m non. Kòman w fè bay manti konsa? Poukisa w pa alèz avè m? Ban m di w, m ap vin dirèk avè w, èske replikan pa janm poze w kesyon di w ke li renmen w oubyen m pa konnen? Fè w avanse. Non, Replikan poko janm fè yon bagay konsa non. Ou sur de sa w di a? Lè fini Replikan pa tap oze li se bon zanmi Fabio. Ah! Ki bagay bon zanmi w ap di an? Si moun nan renmen w, moun nan gen mwayen oubyen moun nan ka jere w pi byen ke Faby, ou prefere ret avè l? Hein? Ou prefere ret avè l olye w pran moun nan? Lè fini ti gason sa deja ap fè yon pakèt makak deja, li pa ka, menm anyen li pa ka itil ou epi Si replikan ta renmen w, m pa wè pwoblèm pou w avèk replikan. Ou ta kite misye. Non, m pa konn si replikan renmen m, men li poko kòmsi li poko janm fè m avans ni parèt devan m pou l di m sa. Mph, m gentan konnen manti w ap ban mwen. Non, paske gen kòmsi gen jès li te fè, jès kòmsi lè Fabio ta pral leve men sou mwen an. Ou pa timoun piti, ok? Ou pa timoun piti. Lè yon moun renmen w ou ka wè sa. Pa fè m sa. Bon, il est vrai que li t ap bon pou Yanick si l t avèk Replikan, men lè w ap reflechi vre, bagay lan te ka pa bon paske pa bliye se de zanmi yo ye, Fabio avèk Replikan. Èske l ap posib pou yo ta ansanm vre? Paske Yanick se sè m li ye, m pa ta renmen l soufri. Il est vrai ke l t ap bon pou Yanick, men m pa ka lage l nan zen konsa. M pa ka lage l ladan l, paske l p ap bon pou li. Sa m ta fè la, se Milova m ta mande yon konsèy. Oubyen m fè yon rankont nou 3. Nou 3 ta fè rankont la pou nou pale. Ban m rele Milova m konn kòman l ye.